M ap pran angajman, m ap di grenn fraz sa m pral di la. Li fè m mal, men m ap di l kanmenm. Èske nou te konnen ke 99 pousan jèn fi k ap viv nan Sendomeng se bouzen ke yo ye? Jèn fanm dorijin ayisyèn parèy mwen yo? Hello guys kòman nou ye? Byenvini sou chanèl Mitayson Tube. Si ou poko abone avèk chanèl la, wap wè yon ekriti wouj ki make subscribe oubyen s'abonner, wap klike sou li pou kapab abone avèk chanèl la e aktive bouton notifikasyon an. Pa bliye like videyo a. Yon jèn aktris kap viv Sendomeng ki rele Valeria fè konnen ke 99 pousan fi kap fanm ayisyèn kap viv Sendomeng se bouzen. Ebyen yon etidyant te chwazi reponn li. Mwen menm map viv Sendomeng, m pa kwè m ka repete gwòsè pawòl sa. Kòm m konnen gen anpil moun kap swiv chanèl mwen an ki abite Sendomeng, na kite pou mwen nan kòmantè na dim sa n panse de deklarasyon sa. San pale anpil, ann antre nan videyo a. Mwen menm map dil, medam mwen mande nou anpil ekskiz, m konnen se pa tout tout tout, men mwen menm map pran angajman avèk bouch mwen, antanke yon jèn fi kap viv Sendomeng poum dil, e m pral dil, map dil avèk yon kè brize, paske c'est une honte, paske mwen menm tou se la ke map viv. Mwen menm rèv pa m se petèt se pa sa, mwen menm m gon nivo ke m ka kenbe soufrans e m son moun ki super chanceuse, je dois le dire aussi, tout moun pa gen menm chans, m konprann sa. Mwen menm m ka aksepte manje diri blan a ze pou yon bon bout tan ki pap deranje m, mwen menm depi pitit mwen pa malad m santi m konfòtab paske se tip moun sa ke mwen ye. Men pa tout moun ki kapab fè l. Gen moun ki vin sot Ayiti, yo vini pou lavi miyò e paran yo ap tann nan men yo. Ki pa gen 2 opsyon. Sa a tou m padone l. Men mesye, nou anraje, nou mechan. Ki fè m plis pale sou sa, se paske m te kwaze yon jèn fi ki kwaze Valeria, but pandan sèn. Li kwaze Valeria, li di, oh Valeria, jan m renmen w sesi, sela, se lòt bò. Nou vin ap pale, li vin ap di m ki kondisyon bagay yo ye pou li, kòman sitiyasyon yo ye. E gen bagay ke m ap gade, m swiv byen anvan m fè videyo sa. M ap pran angajman, m ap di grenn fraz sa m pral di la. Li fè m mal, men m ap di l kanmenm. Èske nou te konnen ke 99 pousan jèn fi k ap viv nan Sendomeng se bouzen ke yo ye? Jèn fanm dorijin ayisyèn parèy mwen yo? Nou pa pral di m konsa ke se yo k lage kò yo nan bouzen. N ap dakò peyi a pa bon. E se pa fasil pou yon fanm jwenn yon bon nèg. E moun nan depi nan paran l, gentan pa t gen okenn preparasyon ki fèt. E si moun nan pa gen moral li wo, li p ap gen lòt opsyon lè l vin Sendomeng. Paske lè w vin Sendomeng, ou gen 2 opsyon. Se swa al travay nan chinwa, si w gen chans jwenn li pou 8000 peso le mwa, ou di mwens w al travay nan plaj, ou tou fè bouzen, oubyen ou gen paran ou vin etidye. Se 3 bagay sa yo. Mwen menm, m jwenn yon travay nan plaj, tout moun ki konnen m, moun ki konnen m sou rezo sosyo antanke Valeria, yo di m Valeria pa met pye w la, paske otomatikman ke yo wè w, yo pral vin pwopoze w lajan, yo pral vin derespekte w, y ap panse se nan bouzen w vini. Bonjour, bonsoir, tout depan de lè nap gade video a. M te vle pote kèk enfòmasyon pou demwazèl la ki askiparè pa enfòme, ni tou pa fòme non plis, ki fè yon video sou pousantaj de fi ki ap viv isit, de ayisyèn rezilyen an Repiblik Dominikèn. Lè mwen menm mwen fè rechèch pa m, mwen wè ke gen 62.8 pousan etidyan ki se fanm isit e 37.2 pousan ki se dèzòm. San konte lè w retire branch etidyan, ou jwenn dè komèsant, ou jwenn dè plizyè, plizyè, plizyè tip, plizyè, plizyè moun. Donk, kesyon m pou li, pou tèt li, alò pou l fè refleksyon pa l, èske w te fè yon etid di teren? Èske w te fè yon statistik de fi k ap viv isit ki fè w ka pèmèt ou pou di ke 99 pousan de fi k ap viv isit se pit e a soulinye ke w pa retire tèt ou ladan l? Je te rappelle ke isit, m pa konnen poukisa w deplase, men gen moun ki deplase pou bagay serye lè yo soti nan peyi yo. Lè sitiyasyon peyi nou pa bon, gen moun, gen fi, m p ap pale pou gason paske ou site non fi, ou pale de fi. Gen fi ki deplase pou. pour régler des choses sérieuses. Donc, pose-toi la question, kisa ou menm ou vin regle? Èske se videyo ou vin fè sou statistik ke ou pa menm enfòme? Oubyen èske se yon vi miyò ou vin chèche pou tèt ou? Right? Paske gen de paran k ap viv Ayiti, sakrifis ke yo fè pou pitit yo arive rantre isit, tradui papye, pou arive rantre nan yon inivèsite isit, li pa fasil. Ok? Pou di tèt ou ke w ap gradye isit, se de diplòm ou pran. Ou pran diplòm sa w t ap etidye a, ou pran diplòm tou, yon matirite. Paske imedyatman ou deplase ou kite yon peyi, gen de bagay k ap monte. Donk, lè kòmsi nou, m pa konnen, platfòm ba nou, nou gon platfòm nou kote ke nou ka monte, nou di sa nou vle. Ou better enfòme tèt ou. Ou better fòme dabò, éduque-toi d'abord. Ok? Paske gen moun k ap gade nou. E kiyès ki ba w dwa pou pale de reprezantasyon de fanm k ap viv isit? Kiyès ki ba w dwa? Nobody. Ou pè pale kreyòl. An swa ou pè pale kreyòl. Poukisa ou pè pale kreyòl? Paske ou pè fè lapsus, right? Ki lang ou pale menm? Pou panse ke ou ka pale de fanm ayisyèn? Ki lang ou pale? E kisa w vin regle isit tou? Se nou menm sa ki fè kòmsi gason ap toujou pa respekte sètèn fanm. Ok? Se nou menm ki toujou ap fè gason pa respekte fanm. Paske nou pa konn kisa pou n di, quand il faut le dire, et pourquoi le dire. Poukisa? Pou ki bi ou fè videyo sa? Pou ka gon platfòm? Mwen m pa vin ba w plis hit, m jis vin enfòme w. M jis vin fòme w, paske w ap divilge, ou pa fòme, ou manke fòme. Éduque-toi d'abord, ok? Anvan w panse w ka pale pou pousantaj de fanm k ap viv, gen fanm ki edike, ki ap fè biznis isit. Ok? Gen fanm ki vin regle bagay serye isit. Pale pou ou, pale pou antouraj ou, pale pou fanmi w, pa pale pou 99% fanm k ap viv isit. Because you new here. Right? Ou nouvèl la. Et j'insiste, ok? Non pa m se Aksani Bazil, m se yon etidyan k ap viv isit. So, you better watch your mouth, girl. Lè w ap pale, kòmsi pale pou tèt ou, pa pale pou tout fanm, ok? Epi, la pwochèn fwa m ta renmen wè ou poste yon videyo, m ta renmen petèt ou di konsa ke m ap etidye enfo tèt mwen, gon ti enfòmasyon. Sa yo tou. Si w vle tou, m ap ba w link lan, petèt wa gon bagaj entèlektyèl nan tèt ou, paske la a, bagaj ou trè vid. Si w genyen l tou. Mèsi paske w te rete gade tout videyo a. Si w poko abòne avèk chanèl la, w ap wè yon ekriti wouj ki make subscribe oubyen s'abonner, w ap klike sou li pou kapab rete konekte avèk chanèl la. Pa bliye like videyo a e kòmante. Ann ale, n ap kwaze nan yon pwochen videyo guys. Gang gang.